Byenvini sou chanèl Promo Plus lan, nou kontan rantre lakay ou pou yon nouvo videyo pou nou moutre ou akseswa e tou sa ke ou menm ou ap bezwen pou pati videyo nan yon studio. Semèn pase nou te pale de audio broadcast, so jan nou kapab wè, sa se mikwo broadcast nou te pale a, li gentan enstale, men pati sa nou pral pale de videyo nan pati sa. Pou premye pati nou ap pran nan videyo, se kamera. Lè w ap fè videyo pwofesyonèl, men telefòn ka fè good job. iPhone ka fè yon bon travay. Yon Galaxy tou, dènye Galaxy yo tou ka fè bon travay. Si ou gen yo ka kòmanse avèk yo. Ou pa oblije gen yon kamera pou kòmanse avèk yo. Men, si ou gen mwayen pou achte yon kamera, an nou pale premye sa ke nou ap bezwen. Kamera, sa se kamera Sony A7 IV. Gen diferans kamera lè w ap achte yon kamera pou foto, lè w ap achte yon kamera pou videyo. Gam Sony Alpha yo, se pratikman se pou videyo. Sa se Sony Alpha 4 ke mwen menm mwen achte. Ebyen, mwen achte Sony sa, se vre yo bay li ansanm avèk batri, men mwen achte yon lòt batri de rechanj pou m kapab chanje. Pou memory card, mwen achte yon Lexar, sa se Professional 256, men se 2 ke mwen te òdè, on sèl vini, lè w ap fè videyo, ou pa vrèman bezwen on sèl kat memwa, ou bezwen 2 kat memwa ou menm pou kapab anrejistre. Gen kamera, kamera sa m kwè tou, li pran 2 kat memwa. Si youn plen, ou pa bezwen retire l, ou ka transfere l sou dezyèm nan pou kapab rekòde. Byen, lè nou ap pale de kamera tou, nou pale de kat memwa. Epi mwen achte lòt batri tou. Mwen kwè sa, sa gen 2 batri, men li pa egzakteman konpani Sony an. Sa li gen yon chajè tou, nou ap ouvri l pou nou montre ou tou. Li gen yon chajè epi 2 batri pou nou kapab chaje. Men sa se orijinal batri Sony an ke nou achte. Epi lè nou sòti nan pati kamera, gen yon lòt bagay ke nou menm nou ap bezwen tou ki enpòtan. Depi w gen kamera, dezyèm sa w ap bezwen, w ap bezwen limyè, light. Nou kapab wè mwen gen yon light la, yon newer light, bezwen yon light ki pi pwofesyonèl toujou, se sa k fè mwen achte light sa. Ke nou ap debale li, nou ap montre w li nan yon lòt videyo. Ok, se sa k fè mwen achte light sa. E pou pi pwofesyonèl. Apre light lan, e ban m mete light lan atè. Men m ap ouvri l nan yon lòt videyo pou m montre nou. Men videyo sa se tout akseswa, li gen yon bon ti pwa. Ok. E sa li menm se yon softbox. An m ouvri softbox lan. Nou kapab wè l nan ekran tou, kòman li fèt, ok. Nou wè softbox lan, kapab wè l nan ekran. Ok, bezwen limyè. Men si w ap fè videyo pwofesyonèl, ou ka itilize mikwo sa tou. Men kisa n ap itilize? Sa se yon wireless mikwo DJI, sa pwofesyonèl si w ap sèvi avèk wireless microphone tou. Vrèman pwofesyonèl si w ap sèvi avèk li. Avèk ankò ke sa w ap bezwen, e w ap bezwen mikwo. Sa se yon shotgun, men mwen p ap mete kamera sou yon trepye, m ap plase yon stand pou m konekte tout bagay avè l. Nan twazyèm pati an, n ap wè pati sa. Sa se yon shotgun microphone pou gen son pwofesyonèl lan fim yo, lè y ap filme deyò, yo itilize shotgun sa yo. Nan boomer, nan stick yo, nou konn wè ke yo mete li pou n kapab itilize li. E pou pati audio a tou, m achte Zoom, e m achte yon kat memwa 512 giga pou Zoom sa pou nou anrejistre audio pwofesyonèl nan studio a. E nou achte, sa se kab nou achte Rodecaster, cable XLR, nou achte cable pou li, sa e cable ke ou menm w ap bezwen pou konekte nan boom lan, pou konekte mikwo a ansanm avèk pou konekte nan kamera pou ka mache trè byen. Nou kapab wè la mwen gon cloud. Cloud sa li menm se pou filtre vwa w, pou fè vwa w parèt jan nou ap tande vwa m la, nou ka tande vwa pi swa, pi fen, menm jan lè yon moun al nan studio pou l anrejistre yon mizik, yon videyo, e yo kapab mete l avèk yon cloud. Cloud filter. Epi, dènye sa ke mwen menm ke mwen pral montre nou nan videyo a la tou, m pa konnen si m pale twò vit, e ki se vitron. Vitron, Sa se yon screen extend pou kamera. Si w ap filme deyò tou, w ap filme anndan, ou bezwen wè w parèt byen pou kapab gade difizyon sa, sa w ap difize a, kijan w kanpe pou pa kanpe kwochi. Dèfwa, lè nou ap fè YouTube, nou pa vrèman gen yon moun ki la pou nou. Gen moun ki vrèman gen lajan, ki gen yon moun yo peye pou filme, men nou se nou ap kòmanse konsa, nou jis se nou ki filme tèt nou pou nou wè tèt nou. Men si ou gen, ou pa gen lajan, bidjè a pa anpil, m kwè sa ka vann yon 180 dola konsa, screen sa pou achte screen sa. E kamera, nou ka gade pri an, gen kèk pri m ap mete nan videyo a pou nou kapab wè. E pou ka fè videyo a pwofesyonèl. Tout sa ke mwen achte la, se pou m ka bay yon videyo pwofesyonèl. Jan nou ka gade, kat memwa, memory card, nou kapab gade kamera Sony an. So, men lè m achte kamera Sony an, kamera Sony sa ke mwen menm mwen achte, mwen achte kamera Sony sa ansanm avèk lens. Avèk lens an, men gen kamera w ap achte, ou ka achte yo separe. Men mwen menm, m pa t deside achte kamera avèk lens lan separe, m te tou achte kamera avèk lens lan ansanm. Nan fiti lan, si m gen lajan, e sa tout bagay pase byen pou mwen, ke mwen menm m ap achte lòt lens pou m kapab pi pwofesyonèl, pou m kapab sa. Men pou travay videyo, se Final Cut Pro ke mwen itilize pou m travay videyo. Final Cut Pro. Nou kapab wè studio a la pa ase anfòm. E pou monte videyo, ban m gade pou mwen. Ok, an montre w ki lojisyèl ke mwen itilize pou monte videyo, sa gen fingerprint ladan. Lojisyèl mwen ap travay videyo se Final Cut Pro. Si nou gade pou nou wè. Se Final Cut Pro. Final Cut Pro, si w gen Mac, ou ka itilize Final Cut Pro an, li pa chè. Kwè se yon sèl achte li, ou pa bezwen ap peye le mwa. M kwè m peye Final Cut Pro a, yon 200 dola konsa, 300 dola, sorry. Peye Final Cut Pro a, yon 300 dola, men 300 dola, depi ou gen yon te, kèlkeswa Mac ou gen, ou ka toujou itilize. Li fasil pou itilize Final Cut Pro, yo moute movie sou li, yo fè anpil movie sou li, sou Final Cut Pro a. Gen anpil efè, anpil bagay serye ke nou pral wè kòman w travay videyo, tout sa ke avèk Promote Plus, kontan ansanm avèk nou. Mèsi tout moun ki toujou rete pataje, rantre nan fanmi Promote Plus la konsa, nou ap aprann anpil de teknoloji an. Mèsi tout moun ki avè nou, nou ap wè pou yon lòt videyo.